pa m se Linda. Mwen se Black d'Haiti. Bon, sa w tande mizik. E mwen, e mwen chinwa. Ou dakò non? Misye jwe yon gran mouvman la fòm veye misye ak madanm mwen papa. Pa renmen sa vre non. Sa pa anyen bon moun nan si moun nan renmen l oblije ba li, li banm youn met sou. Cheri, kote w pral la m wap chache nan baz sa. Ah cheri, pou jan m wè m nan kay la bebe, m santi m strese cheri, fòk mwen ale pou m ka chèche travay bebe, fòk nou manje kòkòt. Enben. Ya bebe, fòk mwen sòti pou m ka chèche travay bebe. Enben, antoulèka cheri pa gen pwoblèm, nou gen bil pou nou peye se vre pou nou manje. Kòm gason pa konn ret chita nan kay, bon ou mèt ale men m pa kache di w m pap rete la pou kont mwen non, m ap sòti m pral kot kouzin mwen. M pa konn sa w di. Yeah bebe, m pa gen pwoblèm non cheri, men fòk ou konnen ou konnen ou gen yon lè pou sòti e ou gen yon lè pou antre. Cheri m ap vini, ou konnen m pral gade kote m jwenn yon ti travay bebe, ebyen n ap pale kòkòt. Pase bòn jounen. Dakò. Dakò cheri, pase bòn jounen. Dakò. Bonswa. Bonswa. M pa konn sa m t ap mande w la. M pa konn si sa ap deranje w. M vle travay, ou konnen m vle fè lajan. Allá se ahí, loco. Yo no entiendo lo que tú estás hablando. Dime, habla claro, loco. Yo no entiendo el idioma que tú estás hablando. ¿Qué fue? Travay, m vle travay, travay, m vle travay, m vle fè lajan. Pero yo no entiendo lo que tú estás hablando. ¿Qué es lo que tú estás hablando, loco? Shit! Kote l ye la menm, hein? Vin, vin, ah, e Ayisyen w te ye menm, sa vle di m ap pale fò la, vwa pou kòz ou pa tande a menm. Kote kamyon an ye, m di w menm, kote l ye? Gad yon istwa, mesye, mwen gad kòman Ayisyen, mesye. Shit! Ale mwen, m pa konn, m pa konn. Shit! Mesye, gad kòman Ayisyen fòkè, mesye. Sa vle di nèg la byen pale kreyòl, mesye. M mande l travay, m ap chèche, men tèlman bagay yo pa bon mwen, mesye. M di konsa, lè m di l men kamyon imigrasyon, se lè sa l gade m. Mesye, se Ayisyen fòkè vre, mesye. M pa t panse sa pou Ayisyen yo vre non, men. M pa t janm panse sa vre. Non, e yo, yo mare, mare. Patwon, sa k gen la frè? Sa k ap fèt avè m? Ah, ni poze frè, sa k gen? Yo ba ou menm, sa k pase? Ah, ou konnen frè men, nèg la renmen koze men chè. Fè bèl moun pa renmen, w ap klere bagay sa yo nan zòn nan, sa k gen frè? Sa k gen nan blòk la ou? Ah, monchè, m pa konn bon ti bagay la. Nan, moun yo frè, sa k fè menm yo m fè lari a la, men pou m ka jwenn avè w bagay sa. M jwenn a patwon an la bagay men yo frè men bagay ka tonbe frè, paske men pakèt ti blòdè nan zòn nan ap vire byen frè bagay sa yo patwon men chè. M santi m ap travay avè w bagay sa yo trè lontan men yo. M santi m raz wi men, men bon men yo, m pa konn manti frè, menm yon ji m pa ka bwè non frè. Chè kalalou menn. Avan m wè demwazèl menn, men m toujou wè demwazèl la pase nan zòn nan, m pa t janm ko rive sou manzè. Manzè vrèman enterese m menn. M pa t janm pran chans pou m te pale ansanm avèk li non, men avan m resi rive sou manzè menn. Men manzè di m konsa l gen mari. Men l jis ban m nimewo telefòn li menm. Ou konprann sa m vle di w la? M pa konn kouman w ta fè ta rive sou li. Sa k pi enpòtan l ban mwen, li ban m kontak li, kounye a m ap jis met may sou li la pou m ka konnen sa m ta fè pou m te ka bon a manzè. Men yon sèl bagay m ta vle pou relasyon an pa ta kraze menm. Kòman m te ka fè la? Woy, m pa konn si m bon la non pou m al kot kouzin mwen an. Pase fòk m pa ka soti nenpòt ki jan. De tout fason, bon. M prale konsa. Pinga non. fè la, frè m? Ay, m konnen w matcho wi, menn. Monchè, bon sa pran. Ah! Ou wè sa, ou wè sa, wi. Sa w di a e pa manti, non. Pandansetan, menn. Sa e manzè, menn. Ah, pa gen pwoblèm, non. Kalalou, sa w di m fè a, m ap fè l. M p ap kite manzè wè m vre. Enben, ale, ale. Demwazèl, demwazèl, silvouplè, vin pale. Eskize m, m pa konn si w se sou wout ou la. M pa konn si w te ka ede m. Sa gen yon ti pay m tonbe nan ji a la menm. Li gade mwen sou kare. Oh, gad kòman jènòm dròl. Kòman ou pran pay ki tonbe nan ji la? Sa pa anyen, sa pa anyen. Mèt vini, vini, vini retire mwen, silvouplè. Pa gen moun nan zòn ou la ki ka wè m ap soufle zye pou ou, silvouplè? Non, pa gen moun, pa gen moun, mwen retire m. M pa wè pay la non, kote l ye la? E la, la l ye. Ah, ok, ok. Ou pa wè l, ou pa wè l? Ah, m wè l vre, ban m soufle pou ou. Mèsi anpil, wi. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Se pa ou la, pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm, cheri. Yo, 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 vin pale w menm, vin pale w menm. Wè sa m sot fè pou ou la, wè sa m sot fè pou ou la. Monchè ti gason. Men foto a, ti gason. Bay, bay, koute kòb ou, bay m sot fè pou ou la, frè. Monchè, e boul grenn mwen, monchè. Ok. Men, men, men. E kòman, kòman menm? Byen, byen rèd. M ap voye l bay mari manzè. Bon, voye l ba li, voye l ba li ou fini. Èske w kwè relasyon sa ap kraze menn? Oh, byen serye mwen. Byen, monchè, respè pou ou, frè pa m. Mwen bezwen w anpil. Alèz, pa gen chè. Ebyen, n ap pale apre, m lakay la. Ebyen, pa gen pwoblèm, w ap ban m tchek, ou gen nimewo telefòn? Depi relasyon an kraze, m ap gentan di w ay. M bezwen relasyon an kraze pou mwen ka retounen trankil. Ban m move, ban m move, pa gen pwoblèm. Pa gen cho. Kèt mesye. E kòman misye ap jere bagay yo menn? Gade, gade, gade lè misye prale menn. Misye jere yon gran mouvman la. Fò m veye misye ak madanm mwen papa. Si m pa veye misye ak madanm mwen, gen gran pwoblèm menn lè w wè misye zanmi m nan papa fò m veye l papa. Wi. Fò m ale papa. Zo, m pa ba w manti. W ap travay ansanm avè m. Ah, lontan sa pa non, men. Ban m kòb la, Zo. Konbyen w bezwen la, Zo? Ah, patwon. Ah, e sa m renmen avè w la, patwon. Ah, depi m di m bezwen, yo, depi m di m bezwen kòb bagay sa, ou vide kòb sou mwen, patwon. Ah, e patwon mwen, vide kòb sou, vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen, patwon. Mwen vide, anvayi mwen kòb, patwon. Anvayi pòch mwen ak kòb, patwon. Ah, patwon, patwon, kòman w ale konsa, patwon? Pa kite piblik la wè, patwon. Mete l konsa, patwon. Mete l anndan sak mwen, patwon. Pa kite moun wè, patwon, mwen. Gen je k ap gade, bay. M pa vle yon je ap gade la, bay. Mwen ta gen la. Yeah. Patwon, anpil respè, anpil love, wi. Patwon, mèsi anpil, patwon. Mèsi anpil, patwon. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, patnè. Nou pa gen pwoblèm. Bonswa, mesye, kòman nou ye la? Oh! Patwon. Kòman nou ye menm? Sa k ap fèt menm? Anfòm, wi, ou konnen, tèlman bagay yo pa bon. Wi patwon, m pase nan zòn nan, m wè sa deranje. Se travay m ye, m pa wè se ka ede m nan ka sa. Ah, gen travay ou ye? Wi, se travay. Ki tip de travay ou fè? Ah, m fè tout travay ki genyen, m fè tout. Sa bon travay. Ou di m konsa, ou fè tout tip de travay? Wi patwon, m fè tout tip de travay. Ah, byen, m gen anpil travay la, m bay bon travay. Yo, patwon, tout travay ki genyen, patwon, m ka fè tout, wi, patwon. Non, patwon, m ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ki travay li pral fè, patwon, m pa ka fè? Patwon, m pa konnen m fè tout travay yo nèt, patwon. M ka fè tout travay nèt. M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ki travay yo? M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ou mèt, patwon, ou mèt ale, ou mèt ale, m ka fè tout travay yo nèt. M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Patwon, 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 m ka fè tout travay yo nèt. Non, ok, patwon. Patwon, ou pa konn kisa m ka fè, patwon? Byen dans, patwon. M ka fè tout travay yo nèt, depi se travay ki bon. Byen, patwon, tout travay nèt. Patwon, m ka fè tout. Patwon, lave machin, lave kay, patwon, pase swa, pase twal mouye, lave veso, patwon, tout travay nèt, patwon. M ka fè tout, patwon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, patwon. Antoulèka, antoulèka, tout bagay nan men w, tande. N ap ale, patwon. Ok, pa gen pwoblèm. Anpil love, patwon. Yeah, yeah. Gade chaje pitit. Sòti nan, sòti la, pitit nan. Sòti chaje pitit, m pa pote paske m pral sòti a 10 è, mwen gentan 9 è 30, m pa ka rete tann. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt mesye, gad jan yon piti mechan mesye. Patwon an t ap byen ban m travay wi, jan m wè patwon an asepte m nan men l, e piti an k ap fè fòkè. Shit men, sa se yon gran pwoblèm la wi, paske patwon an t ap byen ban m travay wi, men ou konn pou piti a, piti a fòkè, piti, bon sa w tande piti, e mwen chinwa, ou p ap dakò non. Humm. Sa k pase menm kouzin, sa k pase m wè w tounen ankò wi, m wè w vin kote m pitit. Bon m byen prese wi, n ap fè rapid pou m ka Ah ou konnen kouzin, m te gentan pale w kòman bagay yo sitiyasyon yo te ye pou mwen. Kounye a la bagay yo vin pi rèd, mèt kay li mande kòb, misye pa ka jwenn moun pou l bay. Pwoblèm pi rèd e nou dwe kòlmad achte bagay pou nou manje pitit, pwoblèm. Ah, kouzin, kisa w di m la pitit la nou dwe moun tou pitit? Si nou dwe, e tèlman m wè bagay yo rèd pou mwen, bon wè mesye a, mesye a m oblije bay mesye a nimewo telefòn mwen. Ebyen kouzin mwen cheri, m pa ka di w non non paske pa gen moun ki renmen mizè pitit, pa gen moun ki renmen mizè. Si w pa byen viv w ap mal viv. Afè dèt janm, e vwazinay la mete sou de ran pitit, defwa pa fè kay. Ey tèt chaje. Kouzin mwen, jan m wè w se yon moun ki entèlijan, ou pi lele. Ki moun ak pitit e ou rete anba nèg sa yo cho pitit. Hey, sa w di la pitit? Jan m cho, enben m vann zouti an m pa remèt metye a non, m ap janm kite pitit. Tèt chaje pitit. Gen lè m mouri m ap kite bagay sa. Se sa m konnen pitit, tèt chaje ou konnen. Ou pral vin di m te ret anpil. Ah wi cheri ou konnen. E mwen k fè w rete la vrèman. Pitit, se sa m konnen pitit, jan m konnen w te cho madanm pitit. Madanm fè yon fwa non pitit, mizè pa dous. Mizè pa dous pitit, e vre kouzin m pral dekouraje. Fò m pa pase mizè anba gason. Klaro pitit, klaro. Se konsa la ye nan pitanm. E ou menm nonm sa, kòman, e kouche tout lasijounen ou pap chache travay, ou pap al chache.